Wi, li bèl wi cheri, li bèl wi. Men kiyès ki di w pou fè tip de desen sa? Men madanm nan te di pou tout timoun fè desen, m chwazi fè sa. Ah, ok, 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 ok. Li bèl anpil wi cheri, li bèl anpil. Ok. Men papi, m anvi wè manman mwen. Kilè l ap vini? Ah, mami w cheri, manman w gen pou l vini wi, li gen pou l vini. Men pa enkyete w cheri, papi w la pou w tande, papi w la pou ou. Menm lè w wè manman w pa la, men papi w la pou ou tande. Ebyen cheri, al repoze w non. Kèt. Diani sonje manman l wi. Diani sonje manman l. Paske si w wè se mòd de desen sa l al fè, li sonje manman l. Men, l ap oblije reziye l wi, paske m pa wè mwen menm ki pral kontinye avèk Milèn ankò. L ap oblije aksepte m kòm manman l, kòm papa l. Bonswa mesye Jeffy. Wi, bonswa Milène. Ou gentan vini? Wi, mwen vini yon bèl moman la wi. Men sak pase menm, m vini la m pa jwenn ou. An m te sòti m t al pran yon bagay nan men yon moun. Ah bon, bon m gentan enkyete m la paske ou pa konn sòti san w pa di m. M vini la m pa jwenn ou. Gentan vrèman enkyete m la wi. Non m pa sòti lontan non, lè fini m pa panse se tap vin bonè konsa. Ah bon epi ok. Epi m vini la menm manje m pa jwenn la non. Non m pat gentan fè manje non, m konnen ou pa tap ko vini. Ebyen, ebyen ok pa gen pwoblèm ebyen. Ebyen al fè manje a non paske m vrèman grangou la wi. Ah ebyen ok dakò, m pral fè sa kounya. O Bondye, m sonje manman m anpil. Fè manman m vini non Jezi. Li manke m anpil anpil. Paske papa m sèlman pa ka pran swen m nan kay la. Gen de seri de manje l ap fè m pa renmen yo, yo pa gou. Rad mwen sal, pa gen moun ki pou lave yo pou mwen. Lè m pral lekòl tou, papa m pa ka peye m. O Bondye, fè l vini non. Oh cheri, e ou poko dòmi? Dat ou antre la? Papa, m santi m pa ka dòmi. Men, kisa k fè w pa ka dòmi an pitit mwen? Paske m sonje manman m. Bon m la pou ou pitit mwen, epi ou di ou sonje manmi w? Wi papi, paske depi lè manman m ale a, m pa janm manje yon bon manje, rad nou sal pa gen moun ki pou lave yo pou nou, lè fini lè m pral lekòl tou, tèt mwen toujou gaye. Mwen konprann tout bagay cheri, mwen konprann tout bagay. Sa w di a se verite. Men, gon seri de bagay k ap pase, Ou poko gen laj pou m esplike w yo. Pi douvan, m ap ba w plis esplikasyon. Men pou rad ou yo, ou pa bezwen enkyete w. Demen si Dye vle, m ap lave yo pou ou. Tande cheri. Ebyen, kouche non pitit mwen. Bòn nwi cheri. Papa. Wi pitit mwen. Ah, ok. Wi pitit mwen, pale avèk papi w. Papi vini akote mwen jis pou m te ka dòmi, paske m pa ka dòmi. Ah, ok, ok, ok. Ok, m pral rakonte yon bèl ti istwa. Vwala se te Bouki ki leve, li pa gen yon goud pou l fonksyone. Madanm li ak pitit li ap mete l cho pou l ba yo kòb pou yo fè manje. Bouki pa wè sa pou l fè. Se konsa Bouki ale lapèch. Pandan l rive lapèch arebò rivyè a, li pa janm kapab pran yon pwason. Epi, pandan Bouki ap lapèch konsa, li wè se yon grenn kiyè k ap vin jwenn li. Bouki di, Bon, yon vye grenn kiyè, kisa m pral fè ansanm avè l? Epi, se konsa kiyè a reponn li, Ebyen, di m kiyè ba w manje pou wè sa m ap fè. Epi, se konsa Bouki di, Kiyè, ban m manje. Epi, se konsa kiyè a kòmanse vide manje sou Bouki. Bouki manje vant deboutonnen. Bouki li menm ki wè bagay la twò bon pou li, li di, A, ti kiyè sa, fòk mwen al avè l lakay mwen. Epi, se konsa Bouki te ale lakay li avèk kiyè a. Lè Bouki rive lakay li, li rele madanm li. Li di, Cheri, prepare timoun yo, mete yo chita sou tab, m pral ba yo manje. Pi madanm Bouki di, Men, cheri, ou jwenn prason? Bouki di, Non, cheri, m pa jwenn prason non. M jwenn yon bagay ki pi enpòtan ke prason an. Madanm Bouki di, Men, kisa l ye, cheri? Bouki di konsa, Se yon kiyè li ye, cheri. Madanm Bouki di, Men, cheri, ou konnen nou pa gen yon goud pou nou fonksyone. Mwen ale lapèch, olye pou pran prason, epi se avèk yon vye grenn kiyè ou vin la? Bouki di, Non cheri, wè kiyè sa a li plis enpòtan ke prason yo. Wè kiyè sa a li pral bay tout moun manje. Epi, se konsa madanm Bouki ale, li prepare tout timoun yo, mete yo sou tab pou Bouki ba yo manje. Epi Bouki di, Ti kiyè, ban nou manje. Se konsa ti kiyè a kòmanse vide manje, vide manje pou tout timoun manje. Se konsa kiyè a te bay tout moun manje vant deboutonnen. Men, kèk jou apre, Bouki se yon nèg ki tèlman renmen lajan, li te deside al vann kiyè a avèk yon wa. Lè Bouki rive kote wa, li te vann li wa a ti kiyè a pou de makout lajan. E Bouki se yon nèg ki gaspiya, apre yon mwa, tout lajan yo te gentan fini. Bouki vin pa wè sa pou l fè, Bouki tounen nan menm grangou a. Men, kèk jou apre, se konsa Bouki te deside pou l al vòlè kiyè a kay wa a. Men, Bouki te reyisi kou a, li te reyisi vòlè kiyè a kay wa a. Pandan Bouki ap sot avèk kiyè a kay wa a, te gon gwo lapli k ap tonbe. Lapli mouye Bouki, se konsa ti kiyè a te vin arive pèdi. Lè Bouki parèt lakay li, se konsa l te wè kiyè a pa t nan pòch li. Mizè a rèd nan kò Bouki. Bouki pa wè kisa pou l fè. Se konsa Bouki te deside ale lapèch ankò. Bouki prèske fè yon jounen ap lapèch. Li pa janm kapab pran yon prason. Se konsa li te arive jwenn yon ti bout baton. Kè Bouki kontan, li konnen se menm piyay la. Epi, Bouki di konsa ke, E ou menm ti baton, kisa w pote pou mwen? Ti baton an di Bouki konsa, Ebyen, di ti baton ban m sèvis pou wè kisa m ap fè. Se konsa Bouki di, Ti baton ban m sèvis. Ayayay pitit mwen. Ti baton an kòmanse bay Bouki bra. Bat Bouki, bat Bouki, Bouki rele anmwey. Epi, Bouki di non, m pa ka pran baton sa yo pou kont mwen. Dayè, se pa mwen sèl ki te manje nan manje ti kiyè a. Li di fòk mwen al avè l lakay mwen pou m pote l bay madanm mwen ak pitit mwen. Se konsa Bouki deside al lakay li avèk ti bout baton an. Lè Bouki parèt lakay li, li di, Cheri, cheri, mwen gon lòt bagay la ankò wi. Menm jan avèk ti kiyè a. Prepare tout timoun yo, mete yo sou tab, epi m al chanje bèt yo, m ap vini. Se konsa Bouki ale chanje bèt yo. Epi madanm nan li menm nan ki fin prepare tout timoun yo, mete yo sou tab pou ti baton an vin ba yo sèvis. Epi lè madanm nan fini, li di ti baton, ban nou sèvis. Se konsa ti baton an kòmanse bat timoun yo. Ni madanm, ni timoun kòmanse bat yo, kòmanse bat yo. Timoun yo ap rele anmwey, ti baton ap bat yo, ti baton ap bat yo. Epi, lè Bouki vini pitit mwen, Bouki sot chanje bèt e madanm nan di, Men, cheri, kòman w fè mechan konsa? Hein? Imajine w cheri, ou konnen timoun yo grangou, depi maten yo poko pran anyen. Epi ou vin avèk yon baton la, se baton ou vin nan baton an pou l vin ban nou baton cheri. Bouki di, men non cheri, lè m t ap manje nan manje Tiki a, m pa t manje l pou kont mwen. Kounye a la, fòk nou goute yon bagay. Kounye a la, Bouki deside pou l al vann wa ti baton an. O, li pa gentan dòmi? Pitit mwen tèlman renmen blag la, li gentan dòmi wi. Ok. Bòn nwi pitit mwen. Bon, e, ebyen, m pral travay la wi. Ah, ou pral travay? Wi. Ben, ok. Wi, m pral travay paske ou konnen, chak jou fò m al travay. Ah, ok, dakò. Bon, e, ebyen, kite ti kòb sa nan men w. W a jere tèt ou ansanm avè l. Ah, ok. Mèsi anpil, mesye Jeffy. Non, ou pa bezwen enkyete w paske imajine w, e la nou ye ansanm baz. Ebyen, bon, m pa rete non paske lè y ap mache sou moun, m tou ale wi. Enben, ok, pase bòn jounen. Wi, ok. N a wè pita. Dakò. Kèt. M anvi wè pitit mwen an wi. M anvi wè Djani anpil, m pa konnen. Kounya Jimmy prive m pitit mwen, m pa ka wè pitit mwen. Li pran pitit la nan men m. Men gade tout tan m fè la m poko, m pa janm ka wè pitit mwen. Mwen m pa santi m ka viv san Djani ankò non mwen. Pitit mwen sot nan vant mwen, kòmsi m wè Jimmy sanble l pi renmen pitit mwen pase m. Mwen menm fò m fon tout fason pou m jwenn pitit mwen nan men Jimmy. Dayè l deja gentan konnen l pa pou li. Li pa pou li, pitit pa pou ou, ou wè pitit pa pou ou, poukisa w kenbe pitit la nan men w? Mwen m ta renmen konn poukisa Jimmy kenbe pitit mwen nan men l lan? Ou fè ADN ou, ou wè pitit pa pou ou. Ban m pitit mwen! E pitit la nan men mwen, m pa fye Jimmy avè pitit mwen mwen menm. Anben, sa k pase la? M pa konn pou ki rezon non, kenbe l nan men l la. E mwen menm m p ap gen kè pou m kite pitit sa nan men Jimmy. Nenpòt jan sa ye a, kout ke kout fò m pran pitit mwen. Ah ok. M konn sa m pral fè. Yo, Kevin, si mesye Jòj pa t gentan rive nan machin nan, motè a t ap bloke nan men l wi. Ya menn, paske menn, nèg la pa ka kouri yon machin san lwil konsa menn. Misye neglijan anpil menn, misye neglijan anpil. Wi menn. Epi, e pa de travay machin sa pral ban nou la non menn. Yo. Antouka, misye yon bon moun li ye men, misye pa ka neglijan konsa menn. Ya men, misye toujou jere nou. Misye yon bon moun li ye. Ya misye toujou jere, misye ap byen jere nou. Misye ap byen jere nou. Ya menn. E, pa e sa Kervens. E, m gon bagay pou m di w menn. Oh, pa la pat non monchè. Se de ti pitit mwen an. La, Jimmy, m pa pral la avè w non. Paske ou sonje sa w te di m dènyèman an, Jimmy. Ah monchè Kervens, se just emosyon. Ou konnen se patnè m ou ye, mwen avè w, nou pa ka gen pwoblèm monchè. Emosyon ki fè m ta pale avè w konsa. Enben, di m non, sa k pase menm? Mezanmi! E, men sa m vle di w la menm. Se ti pitit mwen an menm. Yè, pandan m vin sot lekòl, m t ap pale ansanm avè l. Li di m yo te bay fè desen lekòl la. Lè m mande l ki desen, devine ki desen li te fè. Men, m bat la Jimmy. Se ou pou ki di m Jimmy. Yo, ti pitit mwen an fè yon desen kote m kanpe, manman l kanpe, epi li menm li an mitan. Kisa Jimmy? Oh! Yo, sa etone m menn. Sa montre m ke ti pitit mwen an just anvi wè mwen avèk manman l tounen ansanm. Diani! Pitit mwen, kòman w ye cheri? Anfòm. Ah! E ou m vin chèche la wi Djadjou. Men kòman w vin dèyè m la? E papa m ki konn abitye vin dèyè m. M konnen e papa w k ap vin dèyè w cheri, men mwen menm jodi a m chwazi vin chèche w pou w al lakay mwen ansanm avè m. Ou pa pral lakay mwen avè m? Non. Kòman sa? Non, paske e papa m ki konn vin dèyè m, e papa m ap ret tann la. M konnen e papa w ki konn abitye vin chèche w, Dani, men mwen menm m vin chèche w pou w al lakay mwen ansanm avè m. Se pa manman w mwen ye? Ah, Jimmy, m pa p antre la fò non, men ou konnen, tout timoun ta vle wè paran yo ini. Ah, monchè gen zen sa, monchè. Se yon konsèy m mande w, monchè. Se yon konsèy m mande w, men se pa, sa se pa konsèy ou ban mwen. Men Jimmy, ou chonje tout avan yè la ou te fè mwen malonèt, m pa t vle antre la fò non. M pa prale. Kòman w pa prale a, Djani? Ou pa t kontan wè m, Dja? Wi. Men epi m di w pou w al ansanm avè m, ou di m e papa w ap tann? Non, manman, m pa prale. Epi mwen m pa prale kite w non, e ou m vin chèche. Ann ale, mache. M pa prale, men m ap tann papa m pou vin dèyè m. Kòman w pa prale a, Djani? Djani, ann ale. E ou m vin chèche, ann ale. M pa prale. Kòman w pa prale a? Kòman w pa prale a? Ann ale. Ann, e, pa fè m trennen w non, tande. Pa fè m trennen w nan lari. Ann ale. Sa vle di ou kontinye ap pale de bagay sa ou toujou Kervens? Ah monchè men. Men Jimmy, fè sa m te di w fè a Jimmy. Kisa w te di m fè Kervens? Jimmy, men sa m te di w fè. M te di w pou yon moun met nan kay la menn, pou l ka ede w ak timoun nan menn. Enben oke baz, m ap panse sou sa. Kòm m wè lè a ap vanse, e m al dèyè ti pitit mwen an lekòl la ade. Enben pa gen pwoblèm non menn, ale non. Oke, dakò. Ya. Ou wè kounya Djadou, la ou rete tande, la m vini avè w, la m rete, la w ap rete avè m tande. M pral met valiz la anndan pou ou. Ban m met la pou w cheri. Chita la manmi ap vin pale avè w tande vit non. Bon pitit mwen m te tèlman anvi wè w cheri. E sèl mwayen sa pou m te ka fè pou m te wè w. Ou pa te anvi wè manmi? Wi. Oh ou pa te anvi wè m cheri, ou pa montre m sa. Fè ba manmi. Oh pitit mwen, w ap rete a manmi wi. E la wi n ap rete cheri. Men non manmi, m ap sonje papi. Ki papi w sa? E pa mwen ki te fò Djani. Kounye a w pi renmen Jimmy pase m? Ou pa wè lè w nan menm ou alèz, ou pa santi lè w nan menm ou alèz? Gade eta yon inifòm sou mwen, m t ap voye w lekòl avè inifòm lèd sa? Lè fini gade, gade koulè yon barèt papa w met nan tèt ou. Mwen menm pa woz m konn met nan tèt, pa byen bèl m konn ye? Epi gade ti zo ponyèt ou. W ap sonje papi w? Sa di w p ap ret avè m? Non. Ou p ap ret avè m, Djani? Avè m w ap rete cheri. Rete a manmi. Rete a manmi, tande. Bon manmi, poukisa ou pa fè papa m vin rete nan kay la tou? Kibò? Kibò papa w vin rete a pitit? Epi kiyès ki papa w la? Jimmy e pa papa w li ye non Djani. Men kòman Jimmy pa papa m nan? Jan m alèz avè l. Ou pa t tande poukisa l te mete m deyò, ou pa t tande lè l t ap fè diskisyon avè m li te di e pa papa w li ye a, ou pa t tande sa? Ou cho pou w rete ansanm avè l, mwen m pa vle w rete avè l. Avè m pou w rete, tande. E mwen k manman w, se mwen k papa w, ou pa gen papa. Ou tande sa m di w lan? Mwen m ap sonje l anpil. M p ap ret avè w. Ou p ap ret avè m cheri? Bon pitit mwen, gade jan m t anvi wè w, ou pa t anvi wè m? Bon kisa papa w fè pou ou? M ap fè bon ti manje pou ou wi. M pral achte tablèt pou ou pou w ka rete avè m tande. Bon men manmi, papa m konn toujou pote manje pou mwen. M pa gen pwoblèm manje. Ou pa, m pa di w gen pwoblèm manje non, men mwen menm w ap ret ansanm avè m Djadjou? Ou pa t anvi wè m? Ah men Jimmy gèlè gentan pran nanm ou. An Djani pou m fè sakrifis sa pou m al chèche w lekòl la, pou m vin ansanm avè w kounye a ou pa montre m ou kontan wè m Djani. Rete. tenten a manmi tande cheri, manmi ap achte jwèt pou ou. M ap mete w byen fre wi, m pral achte bèl rad pou ou wi. Ou p ap ret avè m? Enben oke manmi, si pou m aksepte pou m viv avè w, fò w toujou al mennen m wè papa m. An, si pou w ret avè m, fò m mennen w al wè papa w? Bon oke cheri, m ap mennen w al wè papa w tande. Dakò pitit mwen. W ap rete avè m la nèt tande. Dakò cheri. Rete avè manmi tande. Ou te manje maten an anvan w t al lekòl? Non manmi, sèl lekòl la m te manje ti manje. Men sa m ap di w la. Alò mwen menm m te konn leve depi 5 è pou m fè bon ti manje w pou ou pou w al lekòl. Men kounye a la, ou wè mouche sa nèk pran w lage w lekòl la sou ti manje lekòl la. Lide l sou ti manje lekòl la. M pral fè bon ti manje pou ou la, tande. Pa okipe. M pral byen pran swen w la cheri. De twa jou w ap vin menm gwosè. Tande pitman. Ok cheri. Kevens, Kevens! Oh! Sa k genyen Jimmy? Kevens, gen pwoblèm! Men, di m non menn, sa w genyen menm? Yo, kote m al lekòl la m al dèyè Djani, m pa wè Djani non menn. Kisa menn? Kòman sa menn, ou pa mande direktè yo menn? Yo, m mande direktris la pou li menn. Direktris la di m konsa, gon moun ki te vin pran l. Kòman sa? Men ou pa chache l Jimmy, ou pa chache l nan tout lari Jimmy? Yo, m bouke chache l Kevin, m bouke chache l. Yo, m chache l tout kote m konn pase ansanm avè l yo, m pa wè l non menn. Enben Jimmy, men sa w fè, rele nan radyo Jimmy. Fò w pran lari a Jimmy, pou al chache timoun nan. Hein? Ou pa bezwen enkyete w. Lè patwon an vini, m ap pale ansanm avè l. M ap di l ki pwoblèm ou genyen, Jimmy. Ok, ok, Kevens. Enben ale non. M te ka al avè w wi, Jimmy, men ou konnen, si w pa la fò m la, Jimmy. Wi, egzakteman, egzakteman. Enben ale non, ale. M ap fè yon dènye chache m ankò. Enben pa gen pwoblèm non, menn. Sa se yon pwoblèm, menn. Sa se yon pwoblèm. Mesye o, gad nan ki pwoblèm Jimmy ye kounye a, mezanmi. Dènyèman, Madanm Jimmy kite l. Men kounye a, l ap chache timoun nan, l pa ka wè l. Franchman, m pa konn kisa Jimmy fè l ap peye. Antouka, m swete l jwenn timoun nan. Pwoblèm, pwoblèm p ap janm fini nan peyi sa non. Oh, cheri, ou met rad a manmi? M pa t konnen si m t ap pran w, e sa fè m pa t gentan achte rad ki te pou ou, tande. Demen si Dye vle m ap achte rad pou ou, tande pitit mwen. M ap achte rad, m ap achte sandal pou ou, tande. Gwo mesye k pral vin la, lè l vin la, m ap mande l kòb pou m achte rad pou ou. Men manmi, ki mesye sa? On mesye mèt kay la, cheri. Mèt kay sa. Ah, ok. Bonswa, mesye. Bonswa, mesye Jeffly. Kòman jounen an te ye menm? M anfòm wi, e ou menm? Ah, ou konnen, jounen an te vrèman byen, ou konnen, sèlman, ou konnen travay, travay pa janm pa fini. Wi. Ok, ok. E timoun sa menm? Ah, e pitit mwen an wi. Papa l te rele l vin, papa l te rele m vin pran l. Men ou konnen w pa t la, m pa t vle pran l dèyè w, men m pa vle w fache non. Non, non, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete w paske si w la epi se fi w li ye, li ka vin wè w, sa pa anyen. E l p ap fè anpil jou, e de twa jou l ap fè avè m non. Non, non, pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen menm, m se yon moun pa gen pwoblèm pou sa. M panse w t ap fache wi. Non, m fache, non, m pa fache pou sa paske e pitit fi w li ye. Eh, mèsi anpil wi. Ok. E li konn ap pale nou la vre? Wi, li menm wi. Li sanble avè w anpil wi. Wi, m konnen. Enben, m kite manje sou tab la pou ou anndan wi. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Men, gon bagay m pa konprann la. Dam nan te fin di m ke l nan diskisyon avè mari l la. Men m wè l pa ka al wè pitit la. Se sa m te di m t ap rele pou l rele mari l la lajistis. Men brèf konsa, li di m ke mari l la rele l pou l al pran pitit la. Men gon bagay m pa ka konprann wi. Antouka, ban m sòti m al pale avè l. Hey, Milène, èske w ka bay ti pitit la yon ti antre m ka di w yon bagay la? Ah, ok. Dadou, antre non. E, Milène, m gon bagay trè enpòtan pou m di w wi. Wi, mesye Jeffry, ou mèt pale wi. E, ou va eskize m tou si m antre twò fon e de sa. E, se apwopo de mari w la. E m ap sonje ke ou te di m konsa, ke ou nan diskisyon avè mari w la. M te menm di w ke m ap ede w pou w rele lajistis. Men sa k pase menm, brèf konsa, li gentan rele w pou al pran timoun nan, fè de twa jou ansanm avè w. Ah wi, e wi e maten an wi, jan m di w la. Epi pandan l te rele m, humm, kounye a li te rele m pou m te vin chèche l, men w konnen w pa t la, kounye a la m te di konsa m ap tann ou vini pou m te di w sa, men kounye a la m te tèlman anvi wè l, e sa fè m te leve m al pran l dèyè do w la wi. Ou genlè fache pou sa. Se pa fache m fache. Paske si m la ansanm avè w, e ou gentan wè ki jan de moun mwen ye tou. Si m la ansanm avè w, kanmenm kanmenm ou gen fanmi. Si w gen yon moun, li ka vin wè w, sitou e pitit fi w li ye. Se nòmal pou l ka vin wè w. Ou konprann, se pa fache m fache pou sa. E la nou ye ansanm. M pa ka viv nan ipokrizi ansanm avè w. Lè ke m parèt la m wè timoun nan, m antre anndan an, m fè yon ti reflechi avan, m vin pale avè w, ou pa bezwen enkyete w pou sa. Mesye Jeffry, m te tèlman sonje pitit la. Ou konnen m t ap di w pitit sa yon pitit fi m renmen anpil. Kounye a lè l te rele m vin pran l nan, epi m te tou kouri m al chèche l, paske se yon bagay m t ap tann. E ou konnen m te di w sa tou, m t ap fè yon jan pou m te ka wè pitit la. E sa fè w m al pran l. Ebyen ok. Epi li p ap fè anpil jou tou non, ou sonje m te di w e de twa jou l ap fè avè m. Bon, okontrè Milène, mwen k mete w alèz avèk timoun nan dan kay la. Deja Milène, ou rann mwen anpil sèvis nan kay la. Ou toujou lave rad mwen, ou toujou pare m jwenn nan kay la byen netwaye. So ou konnen lakay ou ye deja. Wi pa gen pwoblèm non mesye Jeffry. Tankou pou lave e fi m ye. Si m nan kay la mwen m ap lave rad mwen. Fò m lave rad pa w tou. Epi fò m fè travay tou paske se la m rete. Ou pa bezwen pale de sa. Epi gade gwosè sèvis ou rann mwen. M t ap dòmi nan lari, ou mennen m lakay ou, m pa t gen moun isit pou te pran m. Bon okontrè sa pa anyen mesye Jeffry. M la pou m rann ou tout sèvis. Depi w bezwen sèvis ou pa bezwen pè mande m. Mwen veye pran yon mande m konnen w lakay ou. Dakò? Ebyen oke. Non mesye soumoun. Genlè paske m lakay li a ki fè l ap veye m konsa. Kou wè m jwenn kòb la m ap kite kay la. M granmoun kounya m tounen timoun. Ap vin poze m pakèt kesyon. M vin a pitit mwen, m vin a pitit mwen, sa sa regade m. Mwen se tripotay sa. Kouzen, sa pa fèt menm kouzen, depi lè m te wè w dènyeman an menn, m pa janm wè w non. Ou konnen menn, nèg la menn. Ki bagay k ou tcheke m bò lakay la konsa menm? Sa k gen? Ah, ou konnen menn. Bon, e mwen pou tcheke w menm, ou pa janm tcheke m ou menm. Mwen pou tcheke w bò lakay ou menm. Ou konnen nèg pa gen tan kouzen, nèg ap travay menn. Nèg pa tèlman gen tan. E sa m pa tcheke w, ou konnen m t ap tcheke w kouzen. Oh, m p ap travay tou menm, m ap travay tou monchè. W ap ban m manti menn. Non, ou konnen kouzen, travay yo anpil menn. Travay yo anpil, sa fè m pa vini kouzen. Oh, ou konnen m pa t ap lage w kouzen. Men sa k pase menm, se mwen sa te gen anpil machin nan garaj la. Ooh, tèlman gen machin. Bon, gen yon nèg ki vini yon machin. Genlè misye pa janm met lwil nan motè a menn yo. Woy, bagay motè a te bloke ansanm a misye wi menn. Yo, machin sa tèlman nou ban nou pwoblèm menn. Humm, pa sezi baz. Apre sa menn, kòman, kòman grann mwen ye menn, matant mwen menn. Ou konnen m gen lontan m pa pale a moun sa yo menn, e yo pou m mande menn. Monchè, grann mwen anfòm menn, grann mwen anfòm. Men dènyeman la se manman m ki te gen yon lafyèv. Kòman sa menn? Jeff di m non, sa k pase menn? Li t al lopital? Non monchè, ou konn granmoun. Yo wè ti remèd frè yo. Konn granmoun sa yo menn. Yo pap depanse frè. Ti remèd fè yo ap bwè frè. Men, ti remèd fè la bon tou wi papa. Men, kòman wap bouje a madanm ou menn? Ah monchè kouzen, wap trip sou mwen menn. Men, kòman sa ye frè? Ou konnen byen ke m pa gen fanm wap di m kòman madanm mwen ye. Kouzen, wap banm manti monchè. E dam nan ou te met lakay ou a? Kouzen, bon m te esplike w trè byen monchè. M te di w byen ke dam nan, se yon moun map ede. Ou pa ka di e madanm mwen li ye monchè. Men kouzen di m non, ou pa gon ti je pou dam sa menm? Non, okontrè dam nan, m vrèman gen dam nan respè nan kay la. Epi li vrèman gen m respè tou. Ok, ok. Oh kouzen, m pa ba w manti menn. Gon bèl ti fanm anlè a la baz. Yo, yo di m anlè a lage bon ti grenn bò. Yo, anlè a la baz. Yo, chak lè m ap sot travay menn, m wè ti fanm nan men. Yo, fanm nan tèlman bèl menn. Yo, men m pa konn kijan menn pou m rive sou manzè freo. monchè kouzen, depi w renmen moun nan kouzen, ou fè tout mwayen posib, rapwoche moun nan pou pale avè l. Men, pwoblèm ki genyen kouzen, manman l jalou, yo pa vle kite l soti kouzen, sa k ap ban m pwoblèm nan wi menn. Bon, e la l di a wi, e pwoblèm sa wi. Ya kouzen. Men okontrè, fè tout jan pou wè, met may ou deyò, paske m konnen nèg ki jènjan w ye menm. Oh, a monchè kouzen. Met may ou deyò menm pou ka rive sou manzè. Ya, enben sa m ap fè kouzen. Jenny, ou fin manje? Non. Poukisa? Paske m sonje papa m. Kòman w sonje papa w la, Jenny? Poutèt ou sonje papa w, m ba w manje ou pa manje l? E kwè m te pwomèt ou, m te di w m ap mennen w al wè papa w. Ebyen oke, m ap mennen w ale wè papa w, tande. Ki lè w ap mennen m al wè? M pa ba w jou men m ap mennen w al wè l. Dam nan fè yon bagay ke m pa renmen ditou menn. E dènyèman m sot travay, kounye a la, ou konnen mwen menm m prèske pa manje nan lari ankò. Paske dam nan lakay la, m toujou kite ti kòb pou l fè manje, ou konprann. Chak jou m parèt m jwenn manje laverite. Kounye a la dènyèman m parèt, e m pa jwenn dam nan la. Lè m antre anndan an, m pa jwenn manje. E m grangou. Kounye a la m oblije rete ap tann li. Lè l vini, li di konsa, o non, li pa t konnen si l t ap sòti, li pa t konnen si m t ap vini bonè konsa, se sa k fè li pa gentan fè manje. Men se pa sa k pwoblèm nan non kouzen. Pi gwo pwoblèm nan, se yè. M parèt m sot travay. Kounye a la lè m antre nan kay la, m jwenn dam nan ak yon ti pitit. Lè m mande kiyès ti pitit sa ye, li di m o non e pitit li an. Oh kouzen, sanl pa mande w li vin avèl nan kay la? Ou konnen kouzen, lè m vin, lè l vin pale avè m, ou konnen moun nan pa gen kote pou l rete, e sa vrèman touche m tou. Bon, m bay vag, m pase trè sou sa. Ya menn, sèl sa kouzen, toujou swiv li. Bon manmi, poukisa w pa janm voye m lekòl? An, lekòl la? M ap mennen w lekòl la wi, ban m di w, konn sa k fè m pa voye w lekòl? Se paske m te pase bò lekòl la. M te jwenn avèk direktris lan, li te di papa w gen 2 mwa depi l pa janm peye lekòl la. Kounye a la l te di si nou pa pot kòb lekòl la nou mèt kenbe w lakay. E sa fè m kenbe w cheri, m ap tann pou m jwenn kòb la pou m ka pote lekòl la. Tande, depi w wè m jwenn kòb la m ap tou mennen w lekòl. Ban m di w Diane, m wè w cho ou sonje papa w ou sonje papa w. Kòmsi lè w te ka papa w la, e alèz ou te alèz konsa? Wi manmi. Kòman wi a? Ki bon manje papa w te konn fè ba ou konsa? Manje yo pa konn gou. Ah, vye manje 100 gou? Wi m te wè sa wi. Depi sou vye spaghetti blanch sa m te wè nan bwat ou a, m te wè l te met nan bwat ou a. M gentan wè yon pakèt vye manje 100 gou l ap ba ou wi. Kounya la, Jimmy pran pitit mwen pou l al mete l manje tyanpan, vye tyanpan sa yo l ap manje a e yo l mete pou w ap manje tou. Lè fini tou Jani, m wè w cho ou vle e kot Jimmy pou w rete. Konbyen fwa m di w Jimmy e pa papa w li ye? Men manmi, kiyès ki papa m? Kiyès ki papa w? Mesi, ou sonje lè m t ap pale w, ou t ap fè landjèz pou w t al rakonte Jimmy an. Se li menm ki vrè papa w. Non manmi, vye mesye sa ki te lakay la, li menm ki papa m. Mwen m pa vle pou papa m non. An, sa vle di w pi renmen Jimmy ke mesye sa? Enben, e li k vrè papa w wi. Wi manmi, m plis renmen Jimmy. Antouka cheri, li gen kòb tande cheri. Li gen kòb, l ap okipe w. Trè byento m ap mennen w ba li. Enben oke cheri. Manmi renmen w tande. An, e sa Jimmy fè? Sa fè l te bezwen kenbe pitit mwen anba zago l la. Li pran pitit mwen, chita bay pitit mwen manje yon pakèt salopri, yon pakèt vye tenten manje. Mwen pa konn wè bon manje m ap bay pitit mwen. Sa lè pitit la vini li mèg. Si m pa t al pran pitit sa genlè l t ap fè malnitrisyon nan men Jimmy. Fout pran pitit mwen mete l lakay li ap manje yon pakèt tenten epi kounya la lòt la menm menm cho e a papa l a papa l. M pral pou li wi. M pral pou Jimmy wi. M ap debake sou li la cheri l ap sezi wè jan m pral pou li lòt bò. Ou chonje de patnè m nan m konn ap pale w la? E Ah wi, kòlèg mekanisyen w lan. Ya. Se sa k pase menm? Madanm misye tounen an? Non kouzen, e pa bagay sa. Okontrè, misye nan yon gwo cho la wi. Oh, e sa k pase menm kouzen? Kouzen, etan misye ap travay ansanm avè m, ou konnen, nan travay la yo toujou bay poz midi. Mwen menm avèk misye konsa n ap pale, n ap dyaloge, epi lè a rive pou misye al dèyè timoun nan. Aprè, m wè misye ap parèt, tou swe, tou bouke, li di m ke li pa wè timoun nan. O, kouzen, li pa jwenn timoun nan lekòl la? Sa k pase menm? Sa se yon bagay ke m pa ka konprann, kouzen. Kouzen, ka a dwòl wi. Antouka, kouzen, m pa prete non. Ou pa prete, kouzen? Wi, men m pa prete. M pral pase kay misye a pou m konnen kòman sa ye. Wi, kouzen pa ka lage misye. Monchè, kouzen, m te ka byen vire ansanm avè w la wi. Men w konnen, kouzen, E bò soudi m ye, m gon travay m pral fè la, se yon baryè m pral fè pou yon moun. Kounya la m ap tou al lakay mwen la m al mezire baryè a, demen si Dye vle m ka kòmanse travay la. Enben ok, pa gen pwoblèm kouzen. Wa eskize m wi kouzen si m pa ka al avè w. Pa gen pwoblèm kouzen. Ok, pa gen pwoblèm. Ok kouzen. Wi ok kouzen. N ap pale! Ok, pa gen pwoblèm. Sa k gen la menm? Ah, ou konnen nou poze menm, nou poze la yo menm menn. Ou konnen n ap met may baz. Sa fè byen menm. Ah, monchè, otrejou menn, m kwaze avèk Jimmy menn. Yo, mwen misye ap vin anlè frè m. M kache frè. Kòman pou kache a menn? Mwen misye ap vin anlè menn. M pa vle misye fè menm bagay la ankò monchè. Oh oh. M pa t zoom avè w menn. Ah, monchè Ives. Ou avè m vre. Men pou moman misye t ap vin devan m nan, ou pa t la menn, ou pa t la, m te pou kò m. M pa konnen si m te kwaze ak misye la ankò. Misye ta fè menm bagay la ankò, li ta pral sakaje m ankò, chifonnen m ankò wi. Bon w gen nimewo m menn. Monchè, antouka, yo, mwen m gon ti jan pè misye frè m. Pase pou jan, mwen pou ta di w jan misye te souke m dènyèman an, te si tout bagay monchè. Wi. Yo, mwen ti jan pè misye frè m. Men, m tèlman pè misye, menm mache m pè mache pou kò m. Ou pa ka pè mache pou kò w monchè. Oh oh. Malgre tout kote m chache Diani, m pa ka jwenn li. Bondye, kote pitit fi m nan ye? Kote li a? Èske l manje? Èske l bwè? Piga se kidnape yo ta kidnape l. Dayè, yon malere pye blanch tankou m, si yo ta kidnape l, kote m ap jwenn kòb pou m bay bandi pou yo lage l? Se kiyès? Se Kevens wi. Oh, Kevens? Antre non patnè m. Bon pou n ka jwenn jistis mwen avèk misye la, fòk misye ta mouri frè m. Non, ou pa ka met lide mouri nan tèt ou monchè. Gason ye Ricardo menn. Hein menn, met granmoun sou ou menn. Ou gason gason nèt menn. Kot ti sè w ki t ap ba w presyon la menn? Monchè paske yo, yo, mwen pwoblèm m gen, men sa k ban m pwoblèm nan. Misye menn, ou konnen ke ou vin aprann ou konn tout verite kounya, ou konnen ke timoun nan pa pou ou. Poze w menn. Wi. Fò misye ap fè w bann grimas, bann tenten. E kèk tap ou pa pase l wi menn. Si w te pase l kèk tap, li t ap poze. Yo, antouka, Ives, m ap gade mwen kòman m ka jere sa, m bay misye yon bèl leson, paske fòk m jwenn lapè m avèk misye. Alèz. Fòk m jwenn lapè m menn. Yo, ou konn sa k ap domine m plis la menn? Se ke m pa vle madanm mwen konn bagay sa, frè m. Yo, ou konnen ke madanm mwen, se pa sa vin ouvè nan bouch li la. Kounya l ap vin bay plis pwoblèm. Wi, relasyon nou ap kraze. L ap kraze. Ou konn jan madanm mwen fè pou mwen, monchè, fanm sa m pa ka pèdi l. Li fè anpil vre. Yo, kounya la menn, m gon ide la wi, m gon ide. M gen yon tonton m la ki gon gwo kay isit la. Men misye pa isit aktyèlman la non, se sèl madanm misye k ap viv nan kay la. Gwo kay menm, plen chanm bagay sa. Bèl bagay nèt. Ah, gwo bagay monchè, m di w gwo bagay. Kounya la, sa m pral fè la, m pral eseye rele misye, m ka pale ansanm avèk misye. Yon fason pou misye ka ban m fè de twa jou lakay li an. M ka kite zòn nan paske ou konnen m pa ka ret nan zòn nan, m pa ka ret nan zòn nan. Paske si Jimmy ta jwenn madanm mwen pou li rakonte l bagay sa a, m mele frè m, m mele m ap pèdi madanm mwen. Yeah, monchè se jan m di w lan, m ap rele moun nan m pale ansanm avè l pou m wè si l ka ban m rete lakay li. Ok. Yeah, wi sa m ap fè bro. Ebyen. Paske bagay sa frè m, li ban m pwoblèm wi, li ban m pwoblèm. Menm mwen li bay pwoblèm wi menm. Yo, antouka Evens se sa m ap fè men m ap bat m jere sa. Bat pou jere sa aprè sa misye ap di w. Yeah. Jimmy, Mwen pa menm bezwen mande kòman w ye, m gentan konn tout bagay deja. Men di m non, ou pran nouvèl timoun nan? Kervens, Depi maten m ap mache, tout kote m pase, m ap mande moun si yo pa wè Diani pou mwen. Franchman Kervens, bagay sa tèlman domine m, ou wè depi maten, menm manje m poko manje. E si se kidnape yo ta kidnape l, genlè m ap tou mouri. Paske Yon ti malere priye blanch tankou m. M pa gen yon goud. M pa menm gen kòb pou m pran swen tèt mwen avèk swen Diani. Hein? Pou se kidnape yo ta kidnape l Kervens. Ouff. Antouka Jimmy, m ta swete pa kidnape yo kidnape l. Paske m konn tout bagay Jimmy. Se nan menm travay nou ye. Apredi. M pa kwè ke Bondye ap kite yon bagay konsa rive Jimmy. Antouka Jimmy m ap priye pou Bondye fè nou jwenn timoun nan Jimmy. Konsole w Jimmy. Banm nouvèl non menn, dim non, kòman pou ye avèk mennaj ou a? Ah m gen pwoblèm menn. Kòman sa? Papa ti manzè a m avèl la menn. Papa manzè pral fil pou li menn. Li fil pou li? Wi menn. Oh bòn nouvèl monchè. Ah monchè lap banm pwoblèm menn, kounya map santi m sèl menn. Kòman sa? Kòman wap santi w sèl la menn? Ah manzè gen dezen l pral fè lòt bò a la menn. Ah monchè Yvè, sa wap di konsa? Ah monchè kado menn. Lap byen bon monchè. Eseye mete w nan plas mwen pou wè menn. Ya, m konprann sa w di m nan, m konprann sa w di m nan monchè paske depi l pa la, m konnen ke nèg pa mal pase. Ay fout di sa ankò. Men lap bon monchè. Ou pa konnen ke si fanm nan lòt bò a la menn, a kenpòt moman li ka antre w frè m. Ah monchè, pa fè sa monchè, lap byen bon monchè, lap byen bon monchè. Kounya ke sa ke ou gen pou fè la, si manzè ale la, nan andan manzè pa la, chan lòt ti grenn menn, ou ka distwè w. Ou konprann paske ou pa ka ret konsa monchè. Kisa pou fè menn? M twò fidèl ak manzè menn, map santi m ka al pran lòt fanm menn. Yo, sa pap fè m byen menn. Sa mwen pou ta di w menn, jan m kòmanse ap soufri la menn. Yo, sa wap di konsa menn? Bay fidèl ou sa fò kite li frè m. Ah m pa ka kite l menn. Yo, m twò love manzè menn. Pou m di w bagay, pa gen anyen mal nan sa. Si moun nan pa la menn, ou chache yon lòt ti grenn pou ka konble vid li a monchè. Pa gen anyen mal nan sa monchè. Bon e mwen menn, m gen madanm, m chache lòt ti grenn nan lari a. Ah monchè Yvè, sa wap di konsa menn? Kòm e kolòn mwen Ricardo menn map eseye tande w menn. Ah monchè, sa m bzwen an li pou fè frè m, li pou fè, pa gen anyen mal nan sa epi kenpòt lè manzè ta antre w, epi ou jwenn madanm ou bak monchè. Men kot manzè m ta pral la menn. Ah. M ap rive kote l la menm. Ebyen pa gen cho, nou ap tou al lakay mwen la. Men sak tou bon ap fè m konnen. Ah n ap pale frè m, n ap pale. Yeah, yeah, yeah. Pa gen cho, pa gen cho. Yeah. Kevens, franchman, pou l te kite timoun nan dèyè manman l. Dayè, li pa t menm vle ban mwen menm. Se aprè yon bann diskisyon, li resi ban mwen l. Kounye a, gade sa k rive l. M santi m koupab. E lè Milène vin aprann sa, hein, kòman m pral kanpe devan l pou m di l m ap chache Diani, m pa janm wè l, hein? E Kevens? E si sa rive, se fòt mwen, paske akoz de travay la ki fè m toujou al dèyè Diani an reta. Si mwen pa t al dèyè Diani an reta, sa pa t ap janm rive. Ah Jimmy, pa di sa monchè. Pa di se akoz de ou. Ou konnen fò w travay pou w ka okipe timoun nan. Antouka Jimmy, sa k pi enpòtan la, se jwenn yon solisyon pou n ka jwenn timoun nan. Kervens, demen si Dye vle, m a fè yon chache ankò. Enben, e sa wi Jimmy, fò w kontinye chache timoun nan wi. Enben, kòm m pral fin ta la, di m non, w ap vin nan travay la demen? Kervens, a ki kouraj m pral nan travay la? Enben, pa gen pwoblèm non Jimmy, m ap pale a patwon an pou ou. Enben Jimmy, m ale wi. Dakò, pridan nan lari a. Pa gen pwoblèm non. Mesye Jeffly. Fon ti chita la. Wi ou konnen Milène, jodi a jou lib mwen m pa al travay. Ou ti chita la. Sa m wè, m wè w pa travay jodi a. Eben, ban m di w, sòti m ap sòti wi. M pral achte yon bagay pou Djani. E anplis m te bezwen al pase nan lekòl la. Ok. Pou m al pase nan lekòl la pou li. M ta fon ti kite l ansanm avè w silvouplè. M pa konn si w ap sòti. Ah ok, ou ta kite timoun lan? Wi, m t ap kite l ansanm avè w la. Ebyen ok, m ap la wi, m p ap sòti non. Ebyen ok. M p ap mize non. Djadjou, ou mèt al chita kot mesye a, tande. M ap vini talè, tande, m p ap mize. M ap pase lekòl la pou m pase peye lekòl la pou ou, pou w ka al lekòl. Tande pitman? Ou mèt chita la, m ap vini. M ale wi. Wi ok, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Dakò. Wi. Men ti pitit, poukisa w pa al nan yon chèz anndan pou chita? E atè a la w chita? Non, m bon konsa wi. Ah, ou bon la wi, ok. Men sa k pase menm? M wè w yon ti jan tris. Papa m sonje wi. Oh, kòman sa? Bon papa w fin rele manman w pou l al dèyè w, epi rapid konsa w gentan sonje l? Non, e pa papa m non ki te voye m al dèyè l. Oh. Pou manman w di yon bagay ou di e pa sa? Bon, m pa konprann. Kòm e timoun ou ye tou, genlè w pa konn sa w ap di a. E, bon, m pral antre anndan, m pral fè yon ti dòmi wi. Ebyen ok. Kòm ou ti al avè w tou? Wi. Ebyen ok. M anndan. Men kounye a mwen m al dèyè m kay papa m yo pwòp. Kounye a l mete m nan kay ansanm avèk yon mesye, m pa menm konn mesye a menm. Kounye a manman m kite m ansanm avèk mesye a, li leve l al kouche. Li kite m la pou kò m. Lè manman m vini la, m ap di manman m sa. M pa konn sa m fè non. Yèswa m fè nwit lan kouche, m pa ka dòmi. Tèlman bagay sa ap domine m. M pa wè sa m ta fè la non. Se kiyès? Sa Milène vin fè la? Ok, ok, tann m ap vin ouvè pou ou. Salut Jimmy. Salut Milène. Men, Milène, sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? M vin wè pitit mwen Jimmy. Ou pa konnen m gen pitit mwen la? Ou prive m pitit mwen, m pa ka wè l, mwen menm jodi a m deside vin wè l paske m anvi wè l. Ou pa ka wè Diani pou kounya non. Sa fè m pa ka wè l la? Diani pa la. Kòman m pap ka wè Diani an? Jodi samdi m pap ka wè Diani? Kounya Diani al lekòl le samdi tou? Diani pa al lekòl le samdi men li pa la pou moman an. Antoulèka m pap deplase la san m pa wè pitit mwen non. Ebyen si w wè sa w pap wè l. Bon pase m al chita mwen. M tande w ap vin di m pap wè pitit mwen, mwen m pral chita la pou m wè si m pap wè pitit mwen. Bon, Milène, m di w Diani pa la, epi ou antre ou vin chita? Kòman m pa antre a? Bon m vin wè pitit mwen, m tande w ap di m li pa la. Kòman l pa la? Si l pa la, ki kote pou l ye? Mwen m pa konnen Diani gon fanmi isi, w ap voye l kay fanmi l pou ta di e kay fanmi l li ye. Kòman l fè pa la? Ok, ok. Bon m esplike w. Dènyèman, pou te m al dèyè Diani lekòl li, lè m rive, direktris la di m li pa wè Diani. Lè m mande l kiyès ki te vin pran l, li di m li pa konn moun nan. Milène, depi jou sa a, m pa janm dòmi non Milène. Menm manje m prèske pa manje wi, tèlman bagay sa domine m. M pa konprann ou. Kisa w ouvri bouch ou di la Jimmy? Jimmy, wè Jimmy, pa fè m met men anba kou w la pou m touye w pou pitit mwen. Ou wè mwen menm Jimmy, devan pitit mwen m pa jwe non. Milène, Milène, kalme w Milène, kalme w. Kalme? Pandansetan m mande w pou pitit mwen an epi w di m ou pa wè l kounye a w di m pou m kalme m lan? M ap soti la ansanm a pitit mwen ou pran m ou mete m deyò. M ap pran pitit mwen. Ou di m konsa se ou k leve pitit ou p ap ban m pitit. Kounye a m tande w ap di m, anben w al vann li pou, w al vann pitit la? Kòm ou te aprann konnen l pa t pou ou, w al vann li kay dyab pou tire lajan w yo te depanse a? Oh! Milène, gwosè bagay sa ou di? An, ou panse m t ap gen kè pou m fè Diani yon bagay ki mal? Hein? Jimmy, ou genlè pa konn kiyès ki devan w lan la? Milène, kalme w, kalme w Milène. Diskisyon an p ap mennen anyen. E just met tèt nou sou plas pou n konn kisa pou nou fè. Just kalme w Milène. Ki radòt w ap vin di m pou m kalme m lan? M ap chache pitit mwen, m vin wè pitit mwen, ou di m ou pa wè l, w al chache l lekòl, ou pa wè l, kounye a w ap vin di m kalme m. Jimmy, ban m di w yon pawòl. Ou genlè t ap viv avè m, ou potko janm konn ak kiyès ou t ap viv la. Ou wè jodi samdi, m ba w delè lendi pou m vin la pou m pa wè pitit mwen epi pou wè kiyès ki mwen menm lan, tande! Mwen menm ki di w sa. Kim, m nan cho wi la. Sa m pral fè Bondye? Sa m pral fè? Jani, apa w chita la toujou? Depi lè w ale a, mèt la kite m al dòmi wi. An? Mesye a kite w chita la pou kont ou l al dòmi? An men l dote al manje kèk manje dòmi kay kèk moun. Gad jan mesye san prensip mesye. M kite w a on timoun, ou vire w al dòmi. Tande wonfle l anndan tankou on gwo mal bourik. Li pa gen prensip ditou non. Sa w gen la ou move. M pa t konnen w konsa non. Lè w te sòti a ou pa t konsa non. Non cheri m pa move non. Poutèt li kite w la ou l al dòmi ap fè m fache a wi. Sa ka fèt bro? Se yon enfòmasyon m ap mande w wi. Ki enfòmasyon? Se yon timoun mwen genyen m ap chache. Sa gen kèk jou, mwen voye l lekòl. Lè m al dèyè l lekòl la, yo di m yo pa wè l. Bon, m pa konnen pandan w kanpe la a si ke ou pa wè l mwen. M pa wè l non. M gen foto l la, ban m montre w. Ban m. M pa rekonèt li non. Ah, ok, ok, baz. So, li rele Diani. Li apèn gen 8 an, li pa yon gwo timoun. Ah, ok. Epi ban m ba w nimewo telefòn mwen, si ke ou ta wè l pandan w kanpe la, ou ta fè m siy. Ok. Ok. Non m se Jimmy. Jimmy. Ok. Enben ok. Enben, dakò baz. Pa gen pwoblèm. Jimmy, Jimmy, Jimmy. M sonje Ricardo konn ap pale m de misye. E avè l Ricardo konn gen pwoblèm nan? Ay! E m kwè Ricardo di m pitit la e nan men misye li. Antouka, ban m al bay Ricardo nouvèl la. Kèt. Kote m pase m pa ka wè Diani non. E jodi a fò m jwenn Diani. Oh, may se mande demwazèl sa m wè. Antre vit, vit. Ricardo! Oh, patnè m! Sa k gen la? Poze aba, poze, sa k regle menm? Poze la wi menn. Ah, ou konnen. M gen zen pou ou menn. Ou gen zen pou mwen? Ou pale avè m monchè. Devine ak kiyès m sot kwaze la. E, a ti fanm ou an? Bay ti fanm sa menn. M sot kwaze a Jimmy la menn. Sot kwaze a Jimmy? Jimmy baz. Oh, ki bò misye la? M wè misye nan zòn dèyè yo la menn, pandan m kanpe menn. M sot wè misye. Misye ap esplike m yon pakèt bagay, yon ti pitit l ap montre m si m pa rekonèt li menn. Ki ti pitit? Dia, ba, Dia. Diani? Yeah. Kòmsi w te konnen menn. L ap mande m pou ti pitit sa menn. Yo! M pa konprann Alvès. M toujou ap di w sa. M di w konnya ke pitit la se nan men misye l ye wi. Se pitit sa a wi. Milène te bay misye kout pitit la. An! E avè l Milène te bay kout pitit la? Wi. Kounya misye pèdi timoun sa la menn. L ap chèche l li pa wè l. Men, pitit la nan men misye l ye. Kòman fè ke ou di m konsa ke misye ap chache pitit la li pa wè l? Bon e sa misye vin moutre m, misye moutre m foto timoun nan menn. Monchè, m pa bezwen konn anyen. Okontrè, li pi bon, paske se akoz li bay pitit sa a ki fè ke Jimmy ap ban m presyon tout lajounen an. M pa ka non souf atò, monchè. Bon ti pitit la e pitit ou li ye menn, sa w ap di la? Yo, mwen di w sa deja menn. E afè bagay y ap di pitit mwen an, ah, m pa bezwen konnen, dèyè tande m tande m ak papa l, m pa konnen frè m. Bon, kòm ou di m konsa ke pou m eseye jere sa, antouka, lè m kwaze ak Jimmy, m ap eseye pale a misye m konn kòman sa ye. Yo, fò w degaje w met pye w deyò menn. Ou konn kot timoun nan ye. Antre vit, vit. Mezanmi, Jimmy nan yon gwo pwoblèm la wi. Lè m nan yon pwoblèm, Jimmy toujou prè pou l ede m. Mezanmi, poukisa bagay sa yo ap rive Jimmy? Mezanmi, yo gen rezon yo di konsa bon moun toujou ap soufri a wi. E kounye a m wè sa se verite. Hum! E malere a deja pa gon goud. Malere a gen kay pou l peye. E mwa prèske rive la. Li pa vin travay. Se mwen ki toujou ap bay patwon an pawòl. Pou patwon an pa kanpe Jimmy. Oh papa. Jimmy pa merite sa. Pase Jimmy twò bon moun. Jimmy twò bon moun. E sa fè m ap fè tout sa k posib pou patwon an pa revoke Jimmy. Sa fè m mal anpil. Sa vle di la, pou m pa ka jwenn Diani? Malgre tout moun mwen mande, yo di m yo pa konnen. Ouff. Mezanmi, piga sa m panse e sa l ye non. Piga e kidnape yo kidnape pitit la non. Bon, si yo ta kidnape l la, kisa m pral fè? Hein? Kisa m pral fè? Antouka, antouka, ban m antre lakay mwen. Antouka baz, nou pa de bagay ki pi enpòtan. Di m non, kòman pou w di fanm ou an? Okontrè la m gen pwoblèm menn. Talè a m al kay mennaj mwen la menn. M wè manzè mal e l ap prepare l ale. Oh, oh, oh. Manzè pa twò lwen ale non. Sa vle di, manzè pral Etazini an vre? Wi menn. Se, ah. Pou jan m renmen manzè, ou konn wè jan m ap pale w de manzè, jan m renmen manzè anpil Ricardo menn. Talè, kilè sa ba w pwoblèm menn? Kòman l pa ban m pwoblèm nan Ricardo menn? Mwen m te pale avè w deja menn. Ah monchè Ricardo menn. Ay fè m di w bagay menn. E ou konnen se patnè w m ye ok. M pap kite w konsa monchè, m pa pran lòt ti fanm nan men w monchè. Ricardo m twò renmen manzè menn. M pa kwè m pral pran lòt fanm la menn. Yo! Pou jan m te ye a manzè menn. Yo. Yo, pa enkyete w, m di w m ap lage moun nan men w monchè. Yo, Ricardo menn, bay Biden sa bay pwoblèm menn. Bay Biden sa e relasyon moun la kraze sèlman menn. Yo. Sa vle di ou gentan fil pou manzè vre frè m? Wi menn, m wè manzè mal l ap bay la menn, manzè pa twò lwen ale la. Ay fè poze w, poze w. Ou konnen ke mwen la pou ou frè m. Ou konnen m la pou ou, m pap lage w frè m. Ok. E ou konnen byen, gen kontwòl fanm nan lari a frè m. Kite manzè fin ale, m ap vire avè w nan blòk anba, m ap lage fanm nan men w menn. Si w vle nenpòt 10, 20 fanm, m ap lage nan men w frè m. Pou w ka bliye manzè. Epi an atandan, w ap toujou pale a manzè sou WhatsApp bagay sa yo. Pou wè si l ta antoure w. M kwè m te pale avè w deja menn. Men Jimmy, sa k pase menm? Ou toujou pa jwenn timoun nan Jimmy? Ebyen, m sot fè tout jounen an la ap chache Diani, men m pa ka jwenn li. Chak kote m pase m mande moun, yo di m yo pa wè l. M al tou pre lekòl li a Kervens. M mande tout moun nan zòn nan, yo di m yo pa wè yon moun konsa. Men Jimmy, ou pral nan lapolis la Jimmy? Kervens, si m al nan lapolis la, fòk mwen gen kòb pou m fè dosye. E w konnen, m pa gon goud non Kervens. A ki kòb m pral nan lapolis la Kervens? Ou konn kòman bagay yo ye, ou konn kòman sistèm nan ye menn. Depi w ale deja, fòk ou gen kòb. Bagay sa yo pa ka ap rive w Jimmy. Paske w twò bon moun Jimmy. E sa fè ke m ap fè tout mwayen posib Jimmy pou m wè si m ka ede w. Paske w twò bon moun. Bagay sa yo pa dwe rive w Jimmy. Kervens. Jimmy, genlè m ap mande patwon w de twa jou lib pou m ka ede w chache timoun nan Jimmy. Non Kervens, pa fè sa, pa fè sa. Paske w twò bon moun. Si w mande patwon an jou lib, e kiyès k ap rete nan garaj la? Dayè kounye a m pa la, se ou menm k ap jere tout bagay. Ou pa bezwen fè sa Kervens. M ap fè tout jan m kapab pou m wè si m ka jwenn Diani. Jodi a m sot fè jounen ap chache l, demen si m ap fè jounen an ankò pou m wè. Jimmy, ou pa chache nan gran raje ki gen anba a, Jimmy. Nan raje tou pre madan Jewòm nan, Jimmy. Men non Kervens, m pa t aji la bon. Zòn sa pa zòn bò lekòl Diani an. Men Jimmy, ou pa janm konnen, Jimmy. Al chache pou w wè. Enben oke, demen si m ap gade la m wè. Si m wè l. Men, Kervens, ou pa konnen Milèn t al pote m lakay la? Kisa? Men sa w di l menm Jimmy? Li al kote m, li kòmanse ap mete m cho. Bon, Milèn menm di m se vann m al vann Diane pou m tire kòb mwen te depanse yo. Men sa w fè nan ka sa Jimmy? Bon, ou konnen, mwen eseye kalme l. Men, avèk sa li di m l ap tounen ankò pou m bay Diane. E si m pa jwenn Diane, m pa ka viv ak Milèn non. Se la pou te la pou wè jan Milèn t ap mete m cho wi Kervens. Jimmy? Franchman, pito m te bay Milèn Diane wi. Pito m te bay Milèn Diane. Paske, si m te fè sa, m pa t ap nan tout pwoblèm sa. Non Jimmy, pa di sa. Sa ki pase a te ka rive tout moun. Li te ka nan men Milèn, sa pase tou Jimmy. Franchman Kervens, m santi m about. M pa konn sa m ta fè. M pa konn kisa m ta fè non Kervens. Bon, m anvi pann tèt mwen. Pa kyè de manzè. Kite manzè ale epi m pral lage moun nan men w monchè. Men pa gen pwoblèm non. M ap mennen w nan bouzen tout bagay nèt monchè. Ou konnen m la en. Depi w la w ap jere m. Yeah, m ap jere tout bagay monchè. Eh, dayè l ap byen bon. Dayè lòt semèn nan mwen te pral voye ti iPhone pou ou, pral voye tenis pou ou. L ap byen bon frè m. Fò gen moun sa yo dèyè a. Donk, men Ricardo tou, fò w konn yon bagay menn, konnen depi w rive nan peyi sa menn, yow, manzè pa pral ret san nèg tou, bagay yo pral chavire. Ah, sa se yon bagay li ye vre. La li vre, la, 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 la se yon bagay li ye vre wi. Peyi sa kraze relasyon moun anpil menn. Sa vle di si manzè rive lòt bò an la, li gentan pran lòt ti grenn la. Li pap vin ret sou nou ankò. Bon, la m pa ka fè anyen pou ou baz. Wè m di w konnya m ap lage moun nan men w, men si manzè rive lòt bò a. Men sa w di a e sa pou m fè menm, m gentan chache yon lòt moun met la. Bon ok, wè, ou di w men bagay la vre. Ok, ann pran pa egzanp manzè fin rive lòt bò a jan w di an, li gentan gen lòt mennaj la vre. Konnya ke menm pou w rete la fè figi w fennen, pou w pa rete, ou pa vle gen lòt fanm. Pa fè sans menn. E li menm lè l rive l pa pral tann mwen. Of course. Ou konnen moun nan pa ka rete san pa plik plik monchè. Alèz. Bagay tou menn. Wè, depi ke konn bay manzè bon sèvis, depi l ale frè m, li pap bliye w. Pa fè sa monchè Ricardo, sa w ap fè la, kolòn ou ye. Ou konnen si m pa t konn ba l bon sèvis li t ap la toujou. Mwen kwè m nan sa m di w la. Bon depi w konn bay manzè bon sèvis, li pase 10 nèg li pa ka bliye w frè m. Yo, maten, midi e swa, Ricardo. Yo, sa m di w la kwè nan li wi frè m. Alèz. Kite m ba w yon istwa. M te gen yon ti fanm frè m. Yo, m ta manzè, m te damou frè m. Men sa k rele sèvis la, m konn byen jere manzè. Aprè sa frè m, nou vin rive kite menn. Yo, manzè gen lòt mennaj li, manzè ap rele m, l ap di konsa ke sèvis m konn ba li yo frè m. Li poko janm ka jwenn yon nèg frè m. Ki ba li l konsa. Ki ba li l konsa non. Poko janm jwenn yon nèg ki ka depase sèvis mwen ap ba li yo non frè m. Te konn jere l byen. Ah monchè, ou konnen nou bon pou sa. Nou bon pou sa, pa fè sa. Bagay ki rele inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, katrèdtan. Nou pa may pou sa. Enben ok menn, m ap rive ede a la. Men pa gen cho non. Yeah, yeah, baz. Respè. Jimmy, pa di bagay konsa monchè. Se gason w ye. Se met gason sou ou pou n chache timoun nan. Dayè, m te di m avè w. Kervens, m konnen ou se patnè m. M konnen ou ta toujou vle ede m vre. Men m konnen travay la pa ba w tan. Dayè kounye a m pa la, se ou menm k ap jere garaj la. Tout pwoblèm nan kò m wi. Men, sa k pase Jimmy? Ki pwoblèm li ankò la? On sèl kou a, kay pou m peye, e m gon moun m dwe yon kòb la, moun nan ap mete m cho. M pral kote kòb sa ap soti pou m peye l. E ou konnen m pa ka vin travay. E lè m vin travay m gen kòb. Jimmy, m pa gen kòb la non Jimmy. Men, m gon kouzen m. M pral tcheke l pita, epi m ap tou pase kote w. Men Jimmy, konbyen kòb li ka ye konsa? Monchè, si m jwenn yon 300 dola ameriken, l ap bon. Li p ap tèlman rete non. Paske ou konnen, fò m rantre pou m al fè yon ti repoze depi maten m nan lari. Enben antre non Jimmy. Enben pa gen pwoblèm, m ap pase wè w pita lakay ou a. Dakò Kevin. Oh, sa e pa Ricardo? Jan m te bezwen l! M pral ba l chalè la. Oh, sa k pase Milène? Ou fè m sezi wi. Ricardo pitit, se ou m ap chache la wi. Nou nan pwoblèm Ricardo. Nou nan pwoblèm? Kòman nou nan pwoblèm nan? Ricardo pitit, avè m tèlman anvi wè Djani. M leve, m al kay Jimmy an, m al wè Djani. Lè m rive Jimmy pa vle m antre. Lè m ap plede mande l poukisa, lè m ale m chita, Jimmy di m konsa, Djani pa la. M mande kijan Djani pa la, kote l ye? Li di m konsa l al chache Djani lekòl, Li rive, li pa jwenn Djani. Lè l mande direktris la pou li, li di gon moun ki te vin chache li kado. M pa konnen si se ou menm ki vin chache l, e sa k fè m pase kote w la pou di m èske se ou menm ki t al chache Djani lekòl la? O, mwen menm, nan menm, m di w bagay Milèn. Ou panse m fou? Ou konnen m gen madanm, kounye a ki m ta al pran Djani m al lakay mwen ansanm avè l? Epi tèt nou pa dwèt mache. Ricardo, sa w ap di la Ricardo? E pa ou menm ki t al chache Djani? M pa konn anyen Milèn, m pa konn anyen. Ricardo, Ricardo, e pa ou ki t al chache pitit mwen, men kot pitit mwen an Ricardo? O Seyè, sa m pral fè? Ricardo, e chache m ap chache w la, m panse e ou menm ki pran pitit la wi. M pa konn anyen. Epi tou, si Djani ta pèdi, l ap byen bon. Paske bay Djani sa ban m anpil pwoblèm wi. Chak fwa m kwaze ak Jimmy, se presyon l ap ban mwen wi. Si Djani ta pèdi la, l ap byen bon paske m t ap resi rale souf atou. Ricardo, sa w fout ouvè dan w di m la? Pitit mwen pèdi kounye a di, ou di pitit la ap byen bon si l pèdi, enben Ricardo e nan men w pitit mwen ye wi. E ou k fè konminezon ki kidnape pitit la oubyen m pa konnen. E ou menm ki fè konminezon ansanm avèk Jimmy kounye a ou menm ou tande sa w di m, l ap byen bon si yo ta pran pitit la. M pa konn anyen non, m pa konn anyen de pitit ou a. Dèyè Diani an m pa janm wè l mwen menm, m pa janm wè l. M pa konn anyen de bagay sa mwen menm. Depi w wè se pitit mwen an lakay ou a l ye Ricardo. Ou wè jodi a la kote w ye a se pou m konnen m pral chache pitit mwen an lakay ou a. Milène m di w m pa konn anyen, w a di konnya ke pou m ba w pitit ou pral lakay mwen. M pa konn anyen Milène, m di w m pa konn anyen, m pa konn anyen de bagay sa. Degaje w chache pitit ou a, m pa konn anyen mwen menm. M gen madanm m pral lakay mwen. Ki madanm ou gen madanm? Pou degaje w pou ban m pitit mwen? W ap di m konsa ou gen madanm, sa m ba w regle mwen, sa k pou di m si pitit mwen an pa lakay ou a? Jodi a la Ricardo kote w fè m nan mouda w? W ap ban m pitit mwen. M ap kòmanse al la m re pou ou de zòn nan la m reyini moun pou m ba w pou m fè konnen ou fè pase pre pitit mwen lè Ricardo, si w pa fè m kòmanse woule atè sou kote w la ban m pitit mwen tande. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Se konsa w vin di m la non, kalme m nan kisa? M di m pa konnen Milène, pitit la pa nan men m. Ricardo, Ricardo, ban m pitit mwen non Ricardo. Ricardo, degaje w ban m pitit mwen non Ricardo. Ban m pitit mwen. Bon nan kisa m pran la? Ricardo, ban m pitit mwen silvouplè. Ok Milène, Milène, kalme w, kalme w, Milène, kalme w silvouplè, kalme w, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ok, ok, mwen bezwen al lakay mwen Milène. Ou konnen ke si w al lakay mwen, m ap nan pwoblèm avèk madanm mwen Milène, li p ap bon pou mwen. Men sa w ap di la, men kalme m, kisa m konnen m pral fè? Di m sa w ap di a vit non. Ok, dayè m di w li pa nan men m deja. Ok, just kalme w, di m kisa a fè pou n ka fè yon jan pou n jwenn timoun nan. Mwen m pa gon goud non. Menm lè m te ka fè demach, m pa gon goud. M te ka al nan lapolis, m te ka al lopital, m te ka al tout kote, m pa gon goud. Kisa m pral fè? Wi men, m pa gon goud tou non mwen menm. Ou pa gon goud? Ricardo, m ap kòmanse rele vwazinaj pou ou la wi. M ap kòmanse rele anmwe pou ou la. Nan kisa m pran la mezanmi? Nan kisa m pran la hein? Talè w ap konn nan kisa w pran. M di m pa konn anyen de timoun nan, w mete m cho. M di m pa konn anyen Milène, m pa konn anyen. Men sa w ap di m la non. Anben sa w ap di m lan, si se yon ti kòb w ap ban mwen pou m kòmanse fè demach. Ok, ok. Kalme w, kalme w. M ap tcheke yon ti kòb pou ou, pou w ka jwenn timoun. Ah, w ap ban m yon ti kòb? Anben ok. Konbyen w ap ban mwen la? M ap ba w 200 dola ameriken. Degaje w chache timoun nan, epi pou tout bagay sa yo fini. Paske ou kòmanse fè twòp bri la, Milène. 200 dola? Sa 200 dola ka fè? 200 dola, e mezi pou m peye taksi pou lè m ap fè demach yo wi. Milène, ou pale twò fò, Milène. Vwazinaj yo nan djèz. Ou konnen nan zòn nan m rete, Milène. Si yon vwazinaj ap pase la, li di madanm mwen sa, m ap nan cho wi. M pa vle madanm mwen konn bagay sa, Milène, kalme w. Ok, m ap ba w 400 dola. 400 dola p ap ase, Ricardo, fò m peye avoka, fò m peye machin, fò m peye pou m al tout kote pou m al chache pitit. 400 dola p ap kont Ricardo, fò w ban m 2000 dola. Oh! 2000 dola Milène? Wi, 2000 dola pou ban mwen. Men poukisa tout kòb sa? Manman te di m konsa ke timoun nan mouri, mouri antèman li pral fè. Milène, Milène. Kisa? Kisa m pran la mezanmi? Kisa m pran la? M ap ba w kòb la, m ap ba w kòb la, m ap ba w kòb la. W ap ban m 2000 dola? Wi, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w. Ah, ok. Kilè w ap ban mwen l la? Ebyen ok Milène, ban m nimewo telefòn ou, m ap rele w pou m ba w kòb la, ok? Ricardo, nimewo pa w la pou m mete sou telefòn nan ban mwen. Ban m pa w la pito, m ap rele w. Ricardo, mete nimewo w sou telefòn nan ban mwen pou m ka rele w. Ok, pa gen pwoblèm, rele m epi m ap di kilè pou al pran kòb la, ok? Epi depi m rele w, w pa pran telefòn nan, yo di m e nan youn nan de kay sa yo rete. M ap debake sou w la pou w ban m pitit mwen. Mwen t ale Milène, m ap rele w, mwen t ale. Enben ok. Mesye oo! Gad kòman Milène ap vin fè bri nan zòn nan pou Diane. Epoutan, m pa konn anyen non. M pa konn anyen de Diane an non. Epitou, yon timoun pèdi, pou l chache rejwenn Jimmy pou l jere sa. Oh, se moun ap vin mete cho. Mwen sa m konn de bagay konsa. Lè yon timoun pa konn anyen de li mwen menm, yon timoun de mwen papa l m pa konn anyen de li mwen menm. Kounya ki ap vin mete m cho. Bon kounya mete m 2000 dola, kote m pral jwenn kòb sa la hein? Kyèt mesye, m poko wè sa m ta fè la non m jwenn kòb sa. Paske m pa gen kòb la, m pa gen yon goud la non. E fò m jwenn kòb sa pou m bay manzè, pou l sispann mete m cho. Sinon, l ap fè tout jan l kapab pou l jwenn kay mwen, pou l ka mete m nan cho avèk madanm mwen. E m pa vle, m pa vle fwaye m kraze. Paske m renmen madanm mwen anpil, e madanm mwen fè anpil bagay pou mwen. M pa vle relasyon nou kraze. Antouka, fò m fè yon jan m jwenn kòb sa. Ok. M pral fè yon demach la, pou m jwenn kòb sa, pou m ka ba li. Antouka, m vire menn, pou manzè a tounen la ankò. Kyèt mesye! Gad jan m pral fè yon kòb nan mouda Ricardo. Kyèt Jimmy! Ayayay, kounya m pral gen lajan cheri! Kounya m pral fout ou cho nan mouda w. M ap fout li lapolis nan mouda l. Si m pa jwenn konkou lapolis, m ap ba l bandi cheri. Mwen m pa t di Jimmy m ap jij avè l. Kounya cheri Jimmy pral gen 2000 dola ameriken. Hey, di mou cho. Ok. M ap fout Ricardo chalè yon bò, m ap fout Jimmy chalè yon bò. M ap fout ou chalè Jimmy. Wè m pral la, m al lage polis nan mouda l. Si m pa jwenn bakòp lapolis la, m ap fout ou bandi nan mouda w cheri. Jimmy, m te di w m ap jij ansanm avè w cheri. Konnen w pa konnen m. M te di w m ap jij avè w. M ap fout Ricardo chalè yon bò, m ap bay Jimmy chalè yon bò. Epi pitit mwen nan men m, m ap sere l byen rèd. Cheri mwen, yo pa t konnen. Hey, m te di yo se fanm mwen ye. M te di yo se, lè m te di yo se Sendomeng y ap ban mwen, yo te panse se te manti. Men cheri, n ap konn jòj. Di m non kouzen, ou rele m vin tann mwen, sa k pase menm? Monchè kouzen, rezon ki fè ke m vin di w pou tann mwen la, se paske m gen yon bagay pou m di w. Ebyen ok kouzen, pale avè m. Ou chonje zanmi m nan ke m toujou ap pale w de li a? Wi, patnè mekanisyen an. Wi, patnè mekanisyen an. Oh, sa k pase menm? Misye vin bit la? Non kouzen, okontrè m vin kote w pou menm bagay misye a. Ebyen, pale avè m kouzen. Kouzen, misye nan gwo pwoblèm la. E sa fè ke m vin kote w pou w ka prete m yon ti kòb kouzen. E, an pou m prete w yon ti kòb? Bon, nòmalman, m gon ti bras lakay la wi. Men se pou m voye pou granmoun yo Ayiti li. Ou konprann? Men kouzen, konbyen kòb li ka ye konsa? Yon 300 dola ameriken kouzen. An, 300 dola? Ebyen, bon, monchè kouzen, kòm mwen wè ke ou vrèman enkyete w pou misye, misye se patnè w li ye, e w konnen tou, pwoblèm pa w se pwoblèm pa m. Bon, m a oblije prete w kòb la kanmenm. Epi lè w touche, w a òganize ansanm avè m, èske w konnen? Pa gen pwoblèm kouzen. E kouzen nou ye deja. Bon, kouzen, kòm m gen kòb materyo sou mwen la, e m ap ba ou l, e m rive lakay la, m a ranplase l. Enben, enben pa gen pwoblèm non kouzen. Mèsi anpil wi kouzen. Non kouzen, m pa bezwen enkyete w. Ok. Ebyen kouzen, m pa prese, m ap tou ale wi. Ni mwen menm tou wi kouzen. Wi, ok. Ok. N ap ale. Pa gen pwoblèm. Bagay Janice sa vrèman toumante m. Kounye a, demen nan ki zòn m ta al chache l la? M pa wè sa m ta fè non. Antouka, kòm Kevin di l ap tcheke yon kòb pou mwen, depi kòb la tonbe, m pral fè yon plent. Wi, se kiyès? Kervens. Ah, monchè Kervens, antre mwen. Jimmy, kòman w ye la menm? Bon, m pa ka di nou anfòm non, ou konn tout bagay deja. Nou la. Yeah, jan ke m te di w la, m te di ke m t ap pote kòb la pou ou, m te pase kot kouzen m nan, li ban m kòb la, m pote l pou ou. An, ou jwenn kòb la pou mwen? Wi. Oh, mèsi anpil wi Kervens. Pa gen pwoblèm. E, men li wi. 300 dola ameriken. Ah, ok, ok, ok. So, Kervens, konnen ou pa konn kisa w fè pou mwen la wi. Mèsi anpil wi pou sa w fè pou mwen an. E konnen ou pa konn kisa w fè pou mwen. Pa gen pwoblèm Jimmy. M konnen sa m fè pou ou a, ou te ka fè plis ke sa pou mwen. Ou genlè bliye Jimmy, se tankou yon frè w ye pou mwen wi. Depi lè m rankontre w la, nenpòt pwoblèm m genyen m rele w, ou toujou la pou mwen. Lè m nan travay la, ou toujou ap ban m konsèy. Men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. Se tankou yon frè w ye pou mwen wi. Sèlman, nou pa menm manman, nou pa menm papa. Se yon frè w ye pou mwen Jimmy. Tèlman w bon moun Jimmy. E sa fè m ap fè tout mwayen posib pou m ede w Jimmy. Ok ok Kevin, so m vrèman apresye sa. E sa pwouve m ke ou se bon zanmi m tout bon. Paske, gade, ou pa menm gen kòb menm. Se prete w al prete kòb pou w ka jwenn pou w ka ban mwen. E m garanti w, sa w fè a, li p ap pèdi. Jimmy, pa gen pwoblèm. Pwoblèm pa w se pwoblèm pa m. Pwoblèm pa m se pwoblèm pa w. E de frè nou ye, Jimmy. Pa gen pwoblèm. Wi, m konn sa, Kevens, m konnen sa. E, Kevens, talè a, pandan m kouche la, m fè anpil refleksyon. Men, kisa l ye menm, Jimmy? Bon, daprè refleksyon ke mwen fè, e lè mwen jwenn Diani, m ap pote l bay Milène. Non Jimmy, piga w panse konsa Jimmy. Ou sonje yon jou ke m te di w pa kenbe timoun nan? Men lè m vin reflechi, m wè ke pou valè sakrifis ou fè pou timoun nan, ou sipoze kenbe l Jimmy. Paske menm si l pa pitit ou, men ou pa konn kisa l ka fè pou ou demen Jimmy. Jimmy, retire sa nan tèt ou tande. Kenbe timoun nan. Kevin, sa w di a gon gwo reyalite ladan l wi. Men, m ap oblije pote ale. Imajine m ap viv la pou kont mwen. M pa ka pran swen Diani. Epitou, sa ki rive a se akoz de mwen ke l rive. Si ke m te konn ap bay tan m pou Diani, sa pa t ap janm rive. Lè l bò kote manman l lan, l ap pi alèz. Dayè, manman l se manman l, manman l konn tout jan pou l pran swen l. E mwen menm, sa m konnen nan pran swen timoun? M pa konn anyen nan afè pran swen timoun. Jimmy, ban m di w yon bagay. Retire sa nan tèt ou tande. Ou gen dwa wè ou pote timoun nan bay Milène, yon bagay pi grav rive l. Retire sa nan tèt ou, kenbe timoun nan Jimmy. Toudayè, ou ka travay, ou okipe timoun nan. Pa bliye m te di w pran yon moun met nan kay la pou ka ede w okipe timoun nan Jimmy. Ebyen Jimmy, m pa prete non ou konnen, m poko rive lakay la. M pral lakay la, ou konnen. Ebyen Kevens. Ebyen, mèsi pou sa w fè pou mwen yo Kevens. Pa gen pwoblèm Jimmy, ou konnen mwen avè w e de frè nou ye. Lè m gen pwoblèm, ou toujou ede m. Lè w gen pwoblèm, fò m ka ede w Jimmy. Ebyen ok Kevens. Ok, n ap wè demen. Ebyen pa gen pwoblèm non. Dakò. Ok. Konnen Kevens pa konnen kisa l fè pou mwen la wi. Jan m te razè la, kounya la, m ap tou jwenn kòb fi a pou m pote ba li. Jan fi sa mete m cho. Demen si Dye vle, m pral jere afè Diani an. Antouka, m al fè yon ti repoze m non. Ay Fens men, pap nan nan pwoblèm wi frèm. Chak jou gen pwoblèm m gade w menm. Ah, se Milène wi frèm kap banm pwoblèm konsa. Milène? Wi Milène wi frèm. Sak pase la ankò? Yo, Milène rann lavi m enposib frèm. Non sèlman, Milène lage Jimmy nan dèyè m, kap banm pwoblèm, men kounya ankò, li menm lap banm yon lòt pwoblèm ankò. Ki pwoblèm konsa? Monchè, ou sonje dènyèman an, lè ke m tap pale ansanm avè w lan, lè ke ou te di m konsa ke ou te kwaze Jimmy la moto foto tou sa. Monchè, menm lè sa m tap sot kote w la, m kwaze ak Milène. Ou kwaze ak Milène? Wi. Kounya la, mwen te vin esplike m menm dosye, menm bagay ou te esplike m nan de afè apwopo de Diani an ki pèdi a. Kounya la, manzè kwaze m, o, L al kote Jimmy, l al lakay Jimmy pou l ka wè pitit lan. Oh, Jimmy di konnya ke l pa wè pitit lan, sesi sela, bagay sa yo. Manzè ap met cho nan dèyè m, oh. Manzè menm di konnya ke se mwen menm ki sere pitit la. Kòman l fè di l sere pitit lan? Li di konsa, oh, akoz kounya ke lè l ap esplike m bagay sa, kounya sa m di manzè? M di manzè menm bagay m te di w la. M di manzè konnya ke si m pa wè Dianie byen bon, paske afè bagay Dianie sa mete m nan pwoblèm. Oh oh! Mezanmi! Manzè tonbe rele anmwey. Oh! Ricardo, se pou pitit la w sere l, ou sesi, ou sela, bagay sa yo. Kounya vin lage chay la sou do m. E ou konn sa k pi di a ankò frè m? Nan zòn bò lakay mwen kòmanse ap fè tout bri sa yo. Bay pou moun ta pase te tande bagay sa pou ta di madanm mwen sa. Kounya sa w mande a tou frè m kraze. E chaje tripotay nan zòn nan? Ya men, ya! E konn madanm mwen pa vle nan pwoblèm avèk madanm mwen. Ou konn jan vwazin yo tripotay monchè. E a ki chans pou mwen, pa t gen moun ki ta pase ki pou te wè bagay sa ki pou te mete m nan cho frè m. Yo! Ey pwoblèm nèt wi menn, pwoblèm nèt frè m yo! An gon lòt pwoblèm nan ankò, m konnen ke sèl ou k ka ede m la frè m. M'en aprè nan pale, manzè mande m kòb pou l kapab al chache timoun nan. Pou l ka fè yon demach pou l al jwenn li. Ou konnen mwen menm, m te di w sa deja mwen menm, m pa kyè si Dianie pèdi mwen menm, Dianie sa ban m yon pakèt pwoblèm. Kounya la manzè ap fè yon bann bri, sesi sela, lè m di l m pa gen kòb l ap fè yon bann bri. Kounya la ke lè m wè manzè pale twòp, fè twòp bri nan zòn nan, pou l kalme l, m oblije di l konsa ke a, M ap ba l yon ti kòb pou l ka jere sa. Sa l di w? Kounya, li di m konbyen kòb? Ebyen, aprè, m di l kon ke m ap tcheke 200 dola ameriken ba li pou l ka jere sa. Mezanmi! Ebyen, m te pito m pa t pale. Ou pa t di l sa? Manzè tonbe fè bri. O, sa 200 dola ka fè? O, sesi, sela. Bagay sa yo. Yo pa ti bagay piti non menn. M konn manzè yon ekstera. Ou konn jan manzè ekstera monchè. Manzè ap fè gwo bri nan zòn nan. Kounya ke lè m wè sa, m ka kalme l, m di l m ba l 400 dola. Woy! Pwoblèm pi rèd. Sa vle di kòb la twò piti. Kòb la twò piti. Kounya sa m, an aprè, manzè di m konnya ke se 2000 dola ameriken pou m ba li Elvis. Sa vle di si m ba manzè 2000 dola ameriken, yeah, si m pa ba l 2000 dola ameriken la, li pral, l ap chache konn kot kay mwen ye la, pou l al fè bri lakay mwen, sa w di a tou, fwaye m kraze. Fwaye w kraze. Ebyen sa k pwoblèm nan la frè m. Kounya m pa konn sa pou m fè la frè m. Kounya la ke, e sa k fè mwen vin kote w la frè m. M konnen ke Se patnè m wi, nou tankou e de frè, ou pap kite m bare. Kounya menn, m bezwen pou tcheke 2000 dola prete m, e aprè sa, m ap fè yon jan m ka ba w l baz. Sèlman pou m ka delivre, m ka libere avèk manzè. Paske ou konnen ke si m pa bay manzè kòb sa la, kòb sa la, pwoblèm nan pwoblèm baz. Ricardo, ou konnen se kolòn pa m ou ye, tout pwoblèm ou se pwoblèm pa m, ou konn sa. Ya, ya, se tankou e de frè nou ye, Evès. Ok. Tankou e de frè nou ye. Ricardo, m pa kache di w, M gon kòb la papa m voye, men pou mwen gen yon bagay trè enpòtan Ricardo. Ok ok. Ou nan yon pwoblèm, konsa tou m te ka nan pwoblèm nan ou te ka retire m. Yeah exactement. Men Ricardo, kòb lan la. M ap prete w kòb la Ricardo, men avan semèn sa k ap vini la ou sipoze ban mwen. Ah monchè Yves, pa gen pwoblèm, mwen prete m kòb la monchè, wa di lòt semèn. Yo, Nan 3 jou la m ka baw kòb la frèm. Nan 3 jou map baw kòb la frèm. Nan 3 jou di. Yeah. E paske m bezwen libere ansanm ak manzè. Ou konnen menn. Si m pa degaje m bay manzè kòb lan la, map nan pwoblèm. Ou konn tout bagay deja. Kounya la ke m bezwen la jodi an la menm, oubyen m pa konnen demen se lè m wè manzè pou m bay manzè kòb lan. Epi son an di a tou m ka libere ansanm avèl. Ok. Pa gen pwoblèm. Mwen banm kòb la menm. Ricardo, m di w sa. Kòb la, papa m voye kòb la, se pou m regle yon bagay trè enpòtan, wè. Menm papa m pap kite konnen si m prete w kòb la, Ricardo. Men, avan semèn sa la k ap vini an, m sipoze jwenn kòb la, Ricardo. Poze w monchè, m di w sa vle a monchè. M fè w konfyans wi, Ricardo. Ah, m di w poze w, m ap ba w kòb la, m ap poze w, m ap ba w kòb la. Paske kòb la, e pou m regle yon bagay trè enpòtan li ye, pou papa m, se pa pou mwen. Ya, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Men Ricardo, men sa w ap fè. W ap pase tcheke m lakay la, epi w ap. Ah, non monchè, ann tou ale monchè. N ap tou ale. N ap tou pase dèyè l. Pase m di w m bezwen kòb la ijan monchè. Ok, ok, n ap tou ale lakay ou a. Ann tou ale paske m pa pral regle anyen. Epi ok, n ale, n ale, n ale. Ricardo mete m kanpe la, li pa janm vini, ban m rele. Alo Ricardo, m pa konprann ou. Ou fè m vin tann ou bò yon lari la, m kanpe la ou pa janm vini. Sèlman Ricardo, si w pa vin kote m la pitit an mwen, m ap kòmanse mache de kay an kay la, m mande pou w jiskaske m jwenn kay ou. Ebyen m ta swete w vini. Bon sa m ye? Kisa Ricardo? Ricardo tann dat ou mete m kanpe bò lari a la tankou on mons ou mete m kanpe bò on lari, ou pa janm vini an. Menm ou te ka ale, ou te vle gen pou te ka ale wi. Kòman pou m te ale a? Ou fin gon dizon ansanm avè m kounya m vin kote w ap vin di m pou m te ale. Dèyè, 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 dèyè mwen menm, se ou menm, se ou menm ki kole nan kò m la tankou on pis, m pa konn sa k pase w. Gad jan Ricardo soumoun. E pa ou k fè m kite lakay mwen m vin kote w la? Ricardo ban m kòb la. M pa jwenn kòb la non. Kòman ou pa jwenn kòb la? Ou pa jwenn kòb la epi w fè m deplase kite lakay mwen m vin jis la vin kote w ou pa jwenn kòb, kounya w ap di m ou pa jwenn kòb la. M mache tcheke tout zanmi m genyen pou m wè si m jwenn kòb la pote nan men yo, m pa jwenn. Ebyen sa w vle m fè? Ou vle m al vòlè m ka ba w kòb la? Ebyen ann ale non, m pral lakay ou a. Kòman w pral lakay mwen an? M pral esplike madanm ou ki jan de moun ou ye. Pètèt dam lan gen dwa avè w, li pa konn ki moun ou ye. Li pa konn si e mache w ap mache lage pitit nan men fanm pou pa okipe yo. M pral esplike l ki moun ou ye. Men Milène, kòman w ye konsa? Kòman fè depi m gen yon ti bagay ansanm avè w, se lakay mwen w di w prale? Ebyen, w bezwen kraze fwaye m! Se fwaye mwen w bezwen kraze! Non, ou mèt di m sa. Ou fin di m w ap ban m yon kòb kounye a w fè m vin la. Ou wè Ricardo, jodi a la m p ap deplase la san w pa ban m kòb la. Ban m tout di w bagay Milène. Bon madanm mwen, se li k tout mwen, li tout mwen. Lè m t avè l pa t konn itil mwen anyen. Pa t konn itil mwen anyen, pa t konn ban m yon goud. Madanm mwen se li k tout mwen oke. Sa vle di la, fè trè atansyon avèk fwaye m pou w pa kraze l. Paske madanm mwen tèlman fè pou mwen, oke, m pa vle pèdi fanm sa. Fè trè atansyon, trè atansyon. Ou poko wè. E kòb sa pou pa ban mwen la epi pou wè la. Mwen m pa bezwen moutre m kay ou non. Depi m konn zòn nan sèlman m pa bezwen moutre w kay mwen. Antouka, men mwen t ale. Mwen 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 kòb la pou m ka ba w la. Mwen t ale, mwen ale. Nan ben ok. Ben ok. Oh! Kote w pral la menm? M kwè yon bagay isit ou rete. Lakay ou m prale Ricardo. M pral esplike madanm ou kiyès ou ye. Ou pa ka fin ki fè m kite lakay mwen ou di m w ap ban m yon kòb kounye a m vin la pou w ap ouvè dan w pou di m ou pa jwenn kòb la. Mwen menm lakay ou m prale la jodi. M pa di w tann m ap tire kòb la, m pa di w tann. M pa konprann ou Ricardo. Mwen kalme w, mwen kalme w, mwen kalme w, mwen kalme w. M te jwenn kòb la, e blag m t ap fè, blag m t ap fè. An ou te jwenn li epi w t ap griyen zo dan w t ap di m ou pa jwenn li? E blag m t ap fè, blag ok, m pa ka fè blag ansanm avè w. E pa ex mwen ye. Ou pa janm kite, ou pa janm kite kou rèd. Api loujel ban mwen non. Ou fout chita wap kontwole l la. Ou la kòb la menm. Epi apa e an peso ban mwen. E pa ameriken m te mande w li. Epi prete m prete kòb la, nan ki peyi wap viv di ameriken? Etazini ou ye la? De tout fason e jere sa e wa di m mèsi. Di m mèsi non. Gade figi epav la fè m vin la pou l ban m yon ti kòb kounya la lap griyen zo dan lap fè yon pakèt makak. Epi w pat ban m kòb la jodi a la pou te wè kiyès yo te rele m. Bon m baw kòb la ou vle bat mwen toujou, m baw kòb la ou vle bat mwen. Epi wè banm tout di w yon bagay. Wè Milène apati de jodi an, mwen avè w se fini. Lè w kwaze m nan lari, pase sou chimen w ap pase sou chimen m tande, fè kòmsi w pa wè m. Paske mwen nou rann lavi m enposib. Genlè ni ou ni Jimmy avèk tout Diani an se konplo nou pou n ka fè m fè rann lavi m enposib. Paske nou pa ka fè amay viv konsa hein. Ou poko wè kote lavi w enposib. Ou wè dayè m gentan konn ti zòn lakay ou a, e zòn nan wa ban mwen Ricardo. Chak mwen bezwen m ap vin dèyè l. Ou wè sa la e pou m al fè demach pou m jwenn pitit mwen an. Lè depi l fini m ap vin nan mouda w. W ap vin nan dèyè m? Enben lage lage nan dèyè m, lage nan dèyè m tankou epis. Zòn nan wa kite m. Lage nan dèyè m. Ou wè se kay sa e achte w t achte l ou mèt make lajan l. Pase chak jou m nan mouda w. Men antouka Milène, m di w ban m vag, ban m vag. Epi pale di moun an, pale di moun. Pale di moun. M ale. Sa Ricardo te panse la? An Ricardo te panse m ta fè 8 an m ap okipe yon timoun pou li. Kounye a pou m pa ta fè yon jan pou m manje lajan l. Lè sa l pa t sou anyen. M pa t mache nan mouda l dèyè kòb. Bon kounye a l ap travay. Ricardo, e kite w a kite katye a mwen. Pase chak m bezwen lajan, jiskaske m a konn kay. Mawozo. Ou genlè konnen m pa t ap pran kòb la sou ou. Bonswa, Midi. Bonswa, Jimmy. Kòman w ye? Kòman w te vle m te ye epi pandan pitit mwen an nan men w, ou pa janm ban m yon vrè repons de li? Ou pa di m kisa k pase? Milèn, bon m pa gen nimewo telefòn ou e m pa konn kote w rete. Hein? Milèn, ou wè yè, m fè tout jounen an ap chache Diane, men m pa janm kapab jwenn li. Ou wè, aktyèlman la, se nan komisarya a m prale, m pral pote yon plent pou Diane. Ou pral nan komisarya, ou pral fè plent, ebyen ou gen kòb. M pa gen anpil kòb non. Men pou m jere sa, se nan men yon zanmi m m prete kòb la. Enben Jimmy, si w gen kòb, mwen menm m fè demach moun deja, se kòb mwen pa gen ki fè m pa gentan kòmanse demach yo. M gentan tcheke yon jij, m met sou dosye a, m mete yon avoka, tout bagay. M pa gen kòb. Si w gen kòb, ban m kòb ou genyen an, epi pou m ka al peye moun yo, pou moun yo fè sa y ap fè a. Kòman sa? Kòman m ba w kòb m genyen an? M pa konprann. Fò w ban m kòb la, Jimmy. Se yon seri de moun lou wi m pran. Gade, yon seri de avoka konpetan wi m pran m met sou dosye a. Bagay moun plop-plop y ap regle sa mwen wi. Menm si e te kidnape yo te kidnape Gianny. E detektif yo ye, y ap mennen envestigasyon jiskaske yo jwenn li wi. Ou mèt ban m kòb la. Pou m ba w kòb? Ou serye? Bon m di w, bon pitit mwen e pou mwen li ye m ap fè demach kòb w ap mande m si m serye. E konbyen kòb ou gen bezwen an? M pa konn konbyen w genyen, ou ta sipoze ban m yon 2000 dola. 2000 dola? Pou kisa? Pou m fè demach yo, ou pa tande m di w se moun lou m met sou dosye a? Ou serye? M ba w 2000 dola pou sèlman chache Diany? Enben Jimmy, sa w ap di konsa? Enben, w ap pran pòz ou renmen Diany, ou pa renmen l vre? Si pitit mwen pèdi, m ap fè demach, m chache moun lou, m met sou dosye a ki ka regle sa byen rapid pou mwen. Kounye a m mande w kòb ou twouve kòb la anpil. Sa vle di 2000 dola avèk lavi Diany, sa k pi enpòtan? Ebyen moun sa yo, se ap al chache Diany? Di m non, m pa konprann. Moun sa yo m mete sou dosye a, menm si se te kidnape yo te kidnape Diany, kote l ye a y ap jwenn li wi. M di w moun sa yo se yon seri de moun ki konn sa y ap fè a. Kounye a sa w ap di konsa? Antouka, machè, m pa gen kòb sa. Epitou, ban m di w, lè ke m te kite ansanm avè w la, se pa milyonè m te vin milyonè non. E, se pa nan bòlèt m te genyen non. Ou pa ka ap mande m 2000 dola pou jere yon ti dosye, hein? Anben oke Jimmy, nou pa bezwen twòp pawòl anpil. Pitit mwen se pitit mwen l ye. Se mwen ki bezwen. Pitit mwen pèdi, se mwen ki bezwen. Ban m sa w genyen epi mwen m a met sou li, m a regle sa. Wè ban m di w, wè, e 300 dola m te prete nan men zanmi m nan. Men, 300 dola sa, m te gon moun m te dwe 200 dola e sèlman 100 dola m gen la. Ki dola? Ki 100 dola w ap pale la? 100 dola ameriken. Sa 100 dola ka regle? Kisa 100 dola ka regle? E pa yon dosye w pral fè pou Dany? Sa w ap di konsa? Sa 100 dola ka fè? Omwen si l te yon 200 dola, m te ka mete sou li? Kòman 100 dola? Ou bay moun nan li deja? Non, m poko bay li non, kòb la sou mwen la. Anben ou mèt ban m 200 dola ladann kòm ou di w gon dèt. Ban m 200 dola epi w a bay moun nan lòt 100 dola. Epi tou, mwen m a metrès la. Ah, Milène, e 100 dola m a ka ba ou? Jimmy, ou renmen Diany, pa vre? Si w di w renmen Diany, ou sansib pou li, ou fè yon pakèt jou w ap chèche l. Si kounye a m di w m ap fè yon jan pou nou jwenn li, kòb pa ka enpeche w. Se ban m kòb la pou m jwenn pitit la pou m pote ba ou. Ou mèt ban m 200 dola, mwen m a mete rès la sou li. Enben oke. Kòm ou di m ou gentan gen moun pou jere sa deja, m ap ba w 200 dola. Ou mèt ban mwen l, epi mwen menm m ap mete w an kontak a moun nan tou, m a pral pot kòb la ba li, epi kounye a la, m ap mete w an kontak ansanm avè l, pou w ka pale ansanm avè l, si w kwè ou pa vle, ou pa ta renmen Diany tounen nan men m, lè m jwenn li, epi l ap anèk rele w, li ba w Diany. Enben oke, m ap ba w 200 dola. Ou mèt ban mwen l. Depi m jwenn li, depi sa regle, epi m ap anèk rele w vin pran Diany. Ebyen oke, mèsi. Ebyen m pa rete non. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò, m ap pase lakay ou a, m ap di w tout sa k pase. Tout repons m jwenn m ap ba ou li. Dakò. Kèt mesye! Gade yon resèt m fè la jodi an. M fèk sot brase mawozo k gen kado ladann nan, epi menm moman m kontre ansanm avèk Jimmy. Hey! La kounya m bèl wi la, m gen kòb. Depi w konnen, w ap gentan konnen. A mwen, m pa ka nan bagay sa. Pou chak jou manman m ap sòti, l ap kite m nan kay la pou kò m. Lè m te kay papa m, m pa konn fè bagay sa yo non. Bonswa ti pitit. Bonswa. Men sa k pase, kot manman w? Manman m pa la non. Oh, Milène pa la? Sa vle di, Li pati, li kite w nan kay la pou kont ou ankò? Wi. Bon, sa k ap pase Milène konsa menm? Li pa di w kote l ale? Non, lè l leve l ale, l sòti. Ah bon? Ebyen, ok, ok. M anndan an toujou tande. Li te fè manje? Non, li pa t fè. Ebyen ok ti pitit, m anndan an la. Ebyen ok. Cheri, kòman w ye? Pitit mwen an? Oh, mesye Jeffry, ou gentan vini? Wi, m gentan vini. E kounya m parèt la wi. Ah, ok. Men Milène, pou w gen kè, ou kite timoun nan nan kay la pou kont li ankò? Yè m pale avè w pou bagay sa a, epi ou tounen ou fè menm bagay la ankò? Pou w gen kè ou pati, ou kite timoun nan nan kay la pou kont li? Ki kesyon sa w ap poze m la Jeffry? S on timoun piti m ye, m sòti m kite pitit mwen, pitit mwen e pou mwen l ye. M sòti m kite l, m pa vin jwenn li la. Epi, èske se paske m lakay ou a ki fè w ap veye sòti m, w ap veye rantre m? Yè m sòti m kite pitit mwen, e pitit mwen m kite l nan kay la, jodi a m sòti ankò w ap vin di m pou m gen kè m sòti m kite pitit mwen. Pa fè m tenten sa non.